Ou imajine w antre la kòm etan Pierre Jean, e se pa sèl ou menm ki antre, gon pakèt, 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 pakèt lòt ti jèn ki antre ki gentan pèdi chemen yo. Men jodi a, kisa w fè pou w kenbe e pou w rive enpoze w sou mache a kòm etan chantè, mizisyen, pwodusè? Kisa w fè? Ki sekrè li ye? Monchè, man, m ap di w sa sensèman. Tout n'a pas été tout rose pour moi. E m travèse de moman difisil, man. M sot andeyò jodi a, man, m pa konn kikeseswa, m pa konn pyès moun nan Pòtoprens, man. E premye bagay la se ke, man, paran m Rigolo, ke m ap salye yo, yo te ban m yon edikasyon ki te, moun yo te sevè, yo pa nan jwèt. Yo te renmen m, se vre. M se yon nèg ki disipline, e se disiplin m ap di l la devan kamera sa, m kwè li te vin di l nan show sa la, yon bann atis ap wè l. Pa gen atis san disiplin. Oubyen ou p ap ka reyisi san disiplin, keseswa domèn nan ou ye a. Fòk ou mete disiplin, se disiplin sa a. M soufri anpil si m pa t gen disiplin, Rigolo. Si m pa t gen disiplin, gen de bagay ke m t ap fè nan vi m. Gen de vye bagay ke m t ap fè pou m te rive. Donk, aprè sa, ou fin chanpyon, ou ta sipoze take over menm ane a. M fè ti rale sa pou m di w ke, olye w te take over, ou rantre. E rantre w rantre a, sa demontre ke gon talan k pèdi la. Donk, frè m, kijan w viv etap sa yo? De soti nan Digicel Stars, ou chanpyon, epi al anba yon pwodiksyon oubyen anba yon moun kèlkonk, sa pa mache, pale avè nou Pierre Jean. Monchè, ann di man, gen Bondye man, gen Bondye. Paske w manke pèdi. Bro, ou wè pandan w ap di sa man, sa w gad vizaj mwen, m soti lwen. Sonje m te di w ke m te manke tiye tèt mwen. Rezon k fè m pa tiye tèt mwen, se paske ou konnen m gon kwayans nan Letènèl. M li labib, yo di ke depi w tiye tèt ou, ou pral nan lanfè tou dwat, keseswa moun ou te ye a. Bon, menm ide yo fè. Rezon an wi ki fè, menm inik rezon ki fè m pa tiye tèt mwen. Kay sa kote w te rete a te gen ti pwoblèm ladan se vre men e gon moun ki ta pral aranje pou te mete w nan lòt kay. Men gon manadjè w te gen ki di non kite Pierre Jean la. Kote w jwenn pawòl sa yo? Ah, enben si l se, si l pa yon verite Pierre Jean Jody monchè Rigolo l pa verite. Manadjè w te gen an di kite Pierre Jean la. W ap pale bèl. Fòk misye pase etap sa yo e sesi misye fò misye konn sa yo. Pour la vie ou pour la nuit, Bijou. Rigolo. Bijou byen avèk mwen, byen ke yo di ti gason a ti fi pa konn byen. Si, bon, si Bijou ta vle peze kou m, m p ap kite l tchwe m pou byen leta. Donk ou se yon byen leta? Non, m ap pale de peye pote. Wi, wi, wi. M ap di li pa byen touye m pou li, li mèt pran tout. Donk. Èske w pare? Non, talè, talè. Non, talè. Talè, poko, poko. Poko kisa? Trankil. Ok. Wè. Pa monchè menm. Ok, bon pa gen pwoblèm. Donk, vwala, se ton. Sa k pase, sa k pase? Sove m sa menm! Sa k pase? Non, jamais.